Toma, Bren, bagay la magonmen wi nèg. Dominiken fè reyinyon ansanm, y ap ranje manje pou demen deven lendi a pou yo voye Ayiti pou yo tchwe Ayisyen wi, yo pap tchwe yon kou, manje a pral ba yon doulè vant. Poul, tout. E m ba w garanti, si w fèmen fwontyè a nan 3 mwa, le PIB dominiken ap chite a 15 pousan. Se sèl Ayiti ki ka vann pwodui malpwòpte l yo. Bonjou bonswa tout pèp ayisyen an, se avèk yon gran plezi mwen tounen avèk nouvo videyo enfòmasyon sa pou ou. Se yon videyo ki vrèman espesyal, map mande tout moun ki gon ti tan pran san nou gade tout videyo sa. Jodi a, ou pral konnen konbyen ou enpòtan pou Sendomeng. Ou pral konnen si Ayiti ta deside fèmen tout fwontyè li genyen avèk Sendomeng pou 3 mwa, ou pral konnen kijan pèp dominiken li menm ta pral viv. Men, kòm nou gen yon seri de otorite nan peyi nou, nèg sa yo se manje atè pa di mèsi yo ye. Ou konprann? Donk, se restavèk yo ye. Yo p ap janm fè l. Men, ou t ap konnen. E gen move nouvèl k ap vin la ki fè konnen ke Dominiken kòmanse ap mete pwazon nan aliman voye ban nou. E gen anpil temwanyaj ke gen la, nou pral pataje ansanm avèk ou. Ou pral tande kòman sa ye. E yon lòt kote, ou pral konnen nan koze viza, konbyen kòb Sendomeng fè avèk Ayiti? Nan moun ki ap antre legal, ok, moun ki mete yon viza sou paspò yo, ou pral tande kòman bagay la ye. Zanmi m, se tris. Se pou sa m di w, gade tout videyo sa a, pa rate anyen ladan. Jodi a ou pral konnen se sèl avèk Ayisyen, Dominiken ka annik chaje yon kamyon bannann, jan yo vle, espageti voye nan fwontyè a pou yo vann. Avèk lòt peyi yo, fòk yo respekte tout nòm yo. Èske w konprann? Men nou menm, kòm yo di se rejè a yo vann nou. Se rejè manje yo vann nou. Wi, se rejè yo vann nou paske yo vin lage l sou fwontyè a la. Pèp ayisyen li menm, pote boure ladan. Donk, kòm nou pa pwodui anyen lakay nou. Mezanmi, pran ti tan, gade tout videyo sa a. Ou sou Nouvelle Haïti, isi a nou bay son, bay imaj. N ap mande w si w potko abòne avèk medya sila, fè sa kounye a. Voye je w bò non chanèl la, w ap wè ti bouton an de wouj konnen w poko abòne, se klike sou li pou w abòne, pou w pa janm rate anyen k ap pase sou chanèl sila. Novanm 87, se le jou pèp ayisyen an ta pral vote, e lame ki tchoul boujwazi, ki se tchoul enperyalis ameriken, pral kraze rèv pèp la, lè yo pral fè masak Riyèl Vayan. E lè sa lame Dayiti te gen eskadwon lanmò, yo tiye de milye de moun. E jounen jodi a la, se yon gwo jou, e kote nou wè militan pwogresis yo t al mete yon bouke flè e anndan Riyèl Vayan. Sa pa ase sèlman, gen lòt bagay toujou. E an tèm istwa pou nou konnen. E jounen jodi a nou gen Repiblik Dominikèn e ki nan kriz ekonomi, ki yon peyi ki gen yon ekonomi volatil e ki pa chita sou anyen, chita monokilti de kann e avèk touris e k ap atake Dominiken sou bagay rasis. E premye bagay m ap di moun k ap tande nou la, Prezidan Trujillo se yon Ayisyen misye ye. Misye se pitit chevalye misye ye. Desandan Ayisyen. E pèp dominiken an se nwa yo te ye. An 1937, misye fè yon masak, misye al pran vòlè an Espay, misye al pran bouzen nan prizon, misye al pran ekip bann moun al blanchi ras la. E nou panse, e kan la Repiblik Dominikèn an kriz, le gouvènman ekstrèm dwat nasyonalis la pou sèvi Ayiti kòm tanpon de batay. E nou sonje sa k pase, e avè Ron Bosch, ki soutyen pwogresis yo, revolisyonè yo te bay Ron Bosch. E Dominiken yo gon pretèks lakay yo, konn ta al okipe yo. Non, pa t gen okipasyon an Repiblik Dominikèn. Se Repiblik Dominikèn ki an difikilte, ki tande Lespay ap tounen, yo fè avè apèl a Bwaye. Bwaye al bay kout men. Pi gwo ak Bwaye fè an 1823, Bwaye pral aboli lesklavay an Repiblik Dominikèn. Dominiken yo pa janm di sa, se yon pèp ki manke de listwa, ki manke yon ansanm de bagay. E kounya la, nou an fas de dirijan malwont, dirijan André Michel, e Martelly, e Marjory Michel, Ariel Henry, ki pa gen kapasite pou yo konprann apwòch istorik yo. Apwòch 1937 e masak terib, e sou pretèks Ayisyen yo anvayi espas la. Gon grenn bagay Ayisyen genyen an Repiblik Dominikèn, o nivo lengistik, Ayisyen yo trè, trè avanse. E panse se sa li ye. La Repiblik Dominikèn se yon bòdèl. Se yon bòdèl pou kapitalis ameriken yo vin kouche timoun 10 an, 12 an. Se pa yon ekonomi reyèl. Li gon ekonomi ki sa on apèl la monoculture de sik avèk le touris. Se pa lekonomi de reyèl sou inovasyon, sou la teknoloji. La pwodui dominiken yo, se pa pwodui kalite. Daprè OMPI, se sèl Ayiti ki ka vann yo. E lè joudi ou gen yon leta serye, yon leta k ap defini yon lòt politik piblik agrikilti, ou tou fini avèk kesyon Repiblik Dominikèn nan. Se sa l ye. E istorikman, pandan okipasyon amerikèn nan, Dominikèn e Kiba, Ameriken pral mete plis izin an Repiblik Dominikèn ak Kiba. Yo pral pran mendèv la an Ayiti. Se sa yo rele avantaj konparatif nan kad distè entènasyonal la. E pral gen 300 000 Ayisyen ki pral kite Ayiti nan peryòd okipasyon an, 1916, 1917, al Repiblik Dominikèn, al grandi richès yo. Lè w pran yon nèg tankou Abinader, yon ti vakabon, malgre gen yon doktora, misye se yon doktora tiyèmonis misye genyen. Abinader se youn nan nèg ki konn konstitisyon Repiblik Dominikèn. Misye se youn nan nèg ki konn fè fanm maso sove ak kòb ayisyen yo. An menm tan tou, misye konn fè imigrasyon dominiken al arete moun k ap travay avè l. Misye se yon pyèt misye ye. Misye se yon enfènal misye ye. E li klè, e jounen jodi a, ki politik piblik nou pral defini pou n bay repons a sa la Dominikani ap fè a la? E li klè, nou nan yon monn modènize, nou nan yon monn vilaj, espas tout espas yo ouvè. E nou wè ameriken di l p ap pran sik la, dominiken kòmanse ap plenyen. Dabò, ameriken kontribye a 1 milya dola nan sektè touris sèlman. Se bon ekonomi, gwo ekonomi terib. Nou sot pran edikman imen la Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn depanse 100 dola, 140 dola pou sante. Li pa gon gwo edikasyon, gwo sistèm sante estwòdinè. Se yon ekonomi chita sou monokilti de sik e touris. E bon ekonomi ki esplike. Li gon aparans de endistri agwoalimantè, se pou Ayiti. Pa gen ken peyi nan rejyon ka achte pwodui alimantè Repiblik Dominikèn. E se yon peyi li devlope sa on apèl la tourisme sexuel, la tourisme bouzendri. Dan la òd mondyal pou pèmèt Italyen, Italyen, Alman, al jwi lavi a de seri de timoun 12 an, 11 an. Se sa la le pwoblèm fondamantal. E m panse, lè w gen PHTK k fè 10 an o pouvwa, avèk Ariel Henry, Marjorie Michel, André Michel, ti endividi sa pran pouvwa, e nòmal y ap ba w konpòtman sa a. E gon bagay Maniga toujou di, li di, an diplomasi, gen 2 kote pou met diplomat. Se Lèzetazini ak Repiblik Dominikèn. O nivo jeostrateji, ou pataje fwontyè avè l. E jounen jodi a nou wè Ariel leve a inè di maten André Michel al ouvè baryè Dominikèn. Paske majorite politisyen ayisyen yo te konn pran kòb nan men Repiblik Dominikèn. Menm jan gen de seri de gang nan peyi a, se de gang sèvis ransèyman Repiblik Dominikèn kontwole nan peyi a. Ki finanse menm pou kraze pwodiksyon peyi a. Donk, èske w panse fèmen fwontyè a ki te fèt tou dènyeman se youn nan pi bon repons ke Ayisyen yo te kapab itilize pou bay yon repons avèk la Dominikani? E m ba w garanti, si w fèmen fwontyè a nan 3 mwa, le PIB dominiken ap chite a 15 pousan. Se sèl Ayiti ki ka vann pwodui malpwòpte l yo. Sou ki baz ou baze ki fè w di sa? Paske apre Lèzetazini, se dezyèm patnè komèsyal li. An ekonomi konn pa gen òf e lademann. Ayiti gen 12 milyon moun ki kwase la. Se sèl Ayiti ki ka vann malpwòpte l yo, vye chou l yo, vye kawòt li an. Paske nòm entènasyonal, pa gen kenn peyi Karayib ki pral pran achte tenten dominiken yo. E ou tande sa k ap pase, gen espayeti dominiken yo voye, yo pwazonnen yo. Sou pretèks te gen okipasyon Bwaye, non, non jamè! Bwaye t al ede la Repiblik Dominikèn, paske dominiken yo te prevwa Lespay ap retounen ankò. Pa t gen okipasyon. Se istwa sa nou fè pou istoryen dominiken yo. Avè yon ekip vye ayisyen tou sòt. Nèg la lèd, li sòt, li pa gen anyen nan tèt li. Li gen yon vye bagay dominiken nan tèt li. Dominiken se yon peyi devlope. Nan kisa? Li pa devlope sou le plan makwo, sou le plan mikwo. Li pa yon peyi ki gen pisans endistriyèl dakò. Se sa yo rele devlopman sou devlopman. Se yon devlopman, se yon aparans de devlopman. E ou pa konprann sa, se nan konaviris la. La Repiblik Dominikèn gen plis moun ki mouri nan peyi a. La Repiblik Dominikèn pa gen mwayen pou l te fè tès depistaj konaviris. Li te tounen nan èd imanitè. Ou te wè sa k pase inondasyon k pase la, siklòn yo. Gen Dominiken k ap dòmi nan vye kay pay. Yo kache yo. La Repiblik Dominikèn gen plis de 200 moun ki mouri pa jou. Yo fizye. An Repiblik Dominikèn se yon telefòn la y ap pran l nan men w. Kòm yo kache bagay sa yo, ou gon vye près, tenten, près tradisyonèl ki pa vle di l, la Repiblik Dominikèn pa anyen. Le jou ou fèmen fwontyè a pou 3 mwa, la Repiblik Dominikèn ap pèdi 15 pousan PIB. Anpil moun pa konn sa k rele PIB a. E PIB a se pwodui enteryè brit. Se ansanm, se ansanm de estatistik yo fè pa ane nan ekonomi, sa yo rele kontablite nasyonal ki di men ki jan richès peyi a ye. Lè w pran 2 idyosi ki pran peyi a, André Michel, Marjorie Michel, Ariel Henry, e m panse 4 mwa de fèmen fwontyè pou kraze ekonomi dominikèn, ou pa t wè chou ap pouri, kòd ap pouri. Paske bagay sa yo pa bon. Se de bagay pwodui chimik yo ye. Se de bagay ki pa gen okenn anyen ki ka kenbe, ki ka kenbe vrèman vre. Alò, youn nan remak nou. Ti vakabon k rele Trujillo a, se pitit, se pitit e Chevalier. Al nan jewoloji pou wè. E jounen jodi a la, se tèlman Ayisyen pisan, nan tout touris la, se Ayisyen k ap tradui anglè, espanyòl, dominiken pa al lekòl. Dominiken pa al lekòl. Se yon pèp salopri, yo pran, yo pran, al pran Espay, dè bouzen, dè vòlè nan prizon, k al konstwi nasyon an. Lè yo di dominiken, tout se son dè nwa yo ye. Pou listwa, e m panse se yon lòt leta pou n gen, pou nou rezoud bagay kriz la Dominikani an. Chè konpatriyòt ayisyen, m garanti w nan videyo sa se pou la premyè fra ou pral tande jan de enfòmasyon sa yo. Pa etone, pa sezi, gade videyo a jiska lafen, li pa two long. Daprè jounal Listin Diario, yon jounal ke lemond ap tande, yon jounal dominiken, Li soti yon rapò, se pa mwen ki di non. Ou konn li, gade sa k bò kote m lan. Silvouplè. Gen yon konminezon ki fèt avèk ajans de vwayaj ayisyen yo. Ou tande, viza vin pase a 400 dola ameriken, e trè byento la, li pral rive nan 600 dola ameriken, li gentan nan 500 dola ameriken. Se jou k ap konte pou l rive nan 600 dola ameriken, rete la m pral ba w plis detay kisa k di nan jounal la. Se yon konminezon ki fèt, se yon aranjman ki fèt avèk ajans de vwayaj yo k ap pran lajan nan men moun, di y ap fè yo ale lòt peyi, Tiki, Brezil, Chili, medam mesye, m pral ba w tout detay. Tande sa byen! Viza k moute a, gon rezon byen detèmine, gen yon men ki kache dèyè dosye sa a, i pa lòt ke ajans de vwayaj yo. Se yo menm k ap regle pati pou moun, ebyen, lè yo gade, se yo menm ki fè aranjman avèk konsil dominiken yo ki Ayiti, pou yo kapab achte viza. Se yon rezon, ou menm lè w bezwen viza, Ou oblije pase pa ajans paske se yo menm ki fè lajan. Ann fè yon kalkil. Viza vann 400 dola ameriken. E pa vre? Rete la. Ayiti gen anviwon 4 konsil. Gen 4 fwontyè ofisyèl ki lye 2 peyi sa yo. Yon senp analiz, ou ta vann pa jou 100 viza ki est egal a 400 dola ameriken, i vann, tande, i vann plis wi. Men, m ap rete nan sa jounal la di a, de 400 dola, e pi devan ki pral rive nan 600 dola. I vann plis wi, madam, mesye. Tande, i vann plis. Tande sa byen. Ou ta pran 4 konsil sa w ap vann 100 viza pa jou, ki est egal a 400 dola ameriken, ann fè kalkil moun ki fò nan matematik. Lè w pran 400 viza a 400 dola ameriken pa jou, y est egal a 160 mil dola e ameriken pa jou. Yon analiz. Ò, si pa jou, Sendomeng, Repiblik Dominikèn ap antre 160 mil dola ameriken pa jou anviwon nan men ti peyi pòv sa a, rete la, m poko ba w enfòmasyon e pa w etone. M te di w gen bagay ou poko konnen. Kounye a tou, pliske Ayiti, nou pa gen dola se goud ke nou genyen, nou achte dola, donk lè w konvèti 160 mil dola ameriken an goud ayisyen, li ba w kesyon de 22 milyon 16 mil 48 goud ayisyen. Alò, lè w chita wè, sèl nan dosye viza anviwon Leta dominiken ap pran anviwon 22 milyon goud nan men nou, pa jou. Rete la, m pral ba w plis detay. Ok. Bon, si n ta di konsa, plis ke pa jou, on grenn viza ak 400 dola, raple m di w li plis. M ap rete nan 400 dola pa jou. 4 konsil yo ta ap vann 100 viza pa jou, est egal a 400 viza. Rete la. Donk, kounye a si w ta di konsa, plis ke li pa jou est egal a 160 mil dola ameriken, donk si w ap miltipliye li pa 6 jou, ki pral ba w yon total de 960 mil dola ameriken pou 6 jou ki est egal a yon semèn. Ann fè yon kalkil, si leta dominiken ap vann viza pandan yon semèn 6 jou ayisyen ki est egal a 960 mil dola ameriken, ou wè konbyen kòb pa yon semèn ap bay? Medam, mesye, Gen enfòmasyon m te di w sa, m pral ba w detay. Gen enfòmasyon m pral ba w pa etone. M pral ba w detay medam mesye, pa yon semèn pou y ap vann viza ki te gen la 960 mil dola ameriken nan men ti Ayiti. Viza Kanada, Etazini, anviwon se 40, 50 dola ameriken ou peye sa. Donk kounye a la, si pa yon semèn, kounye a la, y ap vann viza kètegala 960 mil dola ameriken, ann konvèti kòb sa an goud kètegala, 132 milyon 96 mil 288 goud ayisyen. Pandan 6 jou, yon semèn, pou Repiblik Dominikèn ap pran sèlman nan viza a 132 milyon 96 mil 288 goud ayisyen. Rete la nan yon semèn, 6 jou, medam mesye. Èske ou wè Ayiti ka pa pòv? Nou rete la nan 2 ameriken k ap kraze peyi a. Pwoblèm prensipal la i la devan zye nou, nou pa wè l. Eskize m si m pral di w yon bagay ki ka ofanse w. M mande w padon. Anpil Ayisyen renmen swiv yon seri de medya k ap bay enfòmasyon, montre kote y ap brile kawotchou sèlman Ayiti. Men jamè ba w enfòmasyon de bòn sous ki enpòtan ou dwe konnen. Ann rete la. Donk si pandan yon semèn, medam mesye, pou Repiblik Dominikèn ap vann viza kètegala 960 mil dola ameriken pa yon semèn, kètegala 132 milyon 96 mil 288 goud ayisyen pa semèn, pou Ayiti ap bay sèlman 132 milyon de goud anviwon nan viza, sonje m di w se nou mete l a 400 dola, men viza vann 500 dola jiska 600 dola gen moun ki peye l. Sa vle di m desann nan nivo ki pli ba pou m fè w wè kalkil lajan k ap soti Ayiti pa jou, pa semèn. Bon kounye a la, si nou pran ok, sa se pou yon semèn. Donk si nan yon mwa gen 4 semèn medam mesye, si n ap miltipliye 960 mil dola ameriken pa 4 semèn ki pral bay yon total de 3 milyon 840 mil dola ameriken pou 4 semèn ki egal a yon mwa. M te di w poko ale, m pral ba w detay. Gade sa k ekri a bò kote m lan. M pa filme lari vin pase la pou m di m ap ba w jounal, m ap ba w enfòmasyon. M fè rechèch anvan m parèt la. Si, medam, mesye, nan yon semèn, viza ap koute anviwon 960 mil dola ameriken ki soti nan men Ayisyen, ki etegala 132 milyon dola ameriken, non, 132 mil, 132 milyon 96 mil 288 goud ayisyen, sa ye pou yon semèn, kounye a nou pral miltipliye pa 4 semèn ki egal a yon mwa. Ebyen 4 semèn nan, medam mesye ki vini de 3 milyon 840 mil dola ameriken pou yon semèn sèlman, pou 4 semèn sèlman. Sa di pou 4 semèn, nan yon mwa, Leta dominiken vann viza ki egal a 3 milyon 840 mil dola ameriken pandan 4 semèn anviwon. Raple w mwen di w konsa, m ale nan nivo ki pi ba a, daprè jounal Listin Diario, a 400 dola, men sonje m di w viza vann 500 dola jiska 600 dola ameriken. Yon grenn viza ki te dwe vann 40, 50 dola ameriken. Ok, ebyen kounye a la medam mesye, si n ap pran dosye e pou 4 semèn ki egal a 3 milyon 840 mil dola ameriken, enben nou pral miltipliye y nan 4 semèn pou yon lane. Yon ane gen 52 semèn, e pa vre? Ebyen, lè nou pran, lè nou miltipliye pou yon ane, 3 milyon 840 mil pou yon, se pou 4 semèn. Donk nou pral miltipliye pou yon ane ki gen 52 semèn. Lè w miltipliye 4 semèn nan pa 52, ki pral ba w yon total de 199 milyon 680 mil dola ameriken pou yon lane. Rete la, m te di w poko ale, m ap ba w enfòmasyon. Sa vle di pou yon lane, Sendomeng vann Ayiti viza a 199 milyon 680 mil dola ameriken. Raple w m desann nan nivo ki pli ba a 400 dola ameriken, men sonje m di w konsa li vann a 500, 600 dola ameriken. Bon, lè w pran pou yon ane, ti peyi sa a, Ayiti, ki pli mizerab nan ekonomik lan e ki pa gen anyen l ap regle, pou pa ane, pou ti Sendomeng ap pran nan men nou sèl pou viza vin, pou yo vin touye nou mete sou li, 199 milyon 680 mil dola ameriken. Lè w konvèti kòb sa a, medam mesye, bagay la anpil. Tann mwen, lè m te ba w 4 semèn nan ki te egal a 3 milyon 840 mil goud, mil dola ameriken an, ebyen ki evalye a 528 milyon 385 152 goud ayisyen. Sa se pou 4 semèn nan ke m pa t ba w li an goud ayisyen. Tande sa byen wi, medam e mesye. Tande sa byen. Lè, tande, pou 4 semèn est égal à yon mwa, yo vann viza pou 3 840 000 dola ameriken. Lè w chanje kòb sa ale sou Google, tradui l an goud ayisyen, ki est égal à 528 385 152 goud ayisyen. Alò, w a di m kilè n ap gen peyi, kilè n ap gen otorite. Lè w wè Claude Joseph lage 2 gidon nan dèyè Sendomeng lan, i konn pou ki rezon, nèg la etidye. Medam, mesye, Gon Ayisyen ki fè yon kòmantè jodi a, li di m konsa, piga m masonnen non Claude Joseph nan bay mwen yo ankò. Zanmi pa m sorry, dezole. M pa ka pale w de Ayiti, nèg k ap pran zam vin touye pèp la. Medam, mesye, sa vle di wi, tande sa byen wi. Pa semèn, nan, pou 4 semèn wi. Pou yon mwa 4 semèn wi. Sendomeng vann viza ki est égal à 528 385 152 goud ayisyen, 528 milyon wi, pou yon mwa. Donk kounye a la, lè nou miltipliye, medam, mesye, pou yon ane, 4 semèn pa 52, ki pral ba w yon total de 199 milyon dola ameriken 680 mil. Sa vle di pou yon ane, Sendomeng vann Ayisyen viza 199 milyon dola ameriken 680 mil. Sa se a 400 dola ameriken. Raple w m di w, sa e nivo ki pli ba, men yo vann viza 500, 600 dola ameriken. E gen Ayisyen ki peye l ki pa ka jwenn li, e malgre sa, lè yo jwenn li, yo rive Sendomeng, yo chire paspò a tout viza, yo mete yo nan prizon, yo voye yo Ayiti, yo depòte yo, donk yo ba yo move trètman malgre tout lajan sa. Yon kalkil. Ebyen kounye a la, si n di konsa, n ap konvèti 199 milyon dola ameriken, 680 mil dola ameriken an, an goud ayisyen, ki ba w yon total de 27 milya 476 milyon 27 mil 904 goud ayisyen pou yon lane, 52 semèn. Ban m repran pou nou. 199 milyon 680 mil dola ameriken ke Sendomeng vann Ayiti viza a 400 dola ameriken, lè w konvèti kòb sa an goud ayisyen ki est égal à 27 milya 476 milyon.